Ann Gade. Ann Gade se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann Gade se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Téléspectateurs, bonsoir à chacun d'entre vous. Mèsi paske w branche Télé Éclair, la chaîne 4, alò emisyon pa w la, Ann Gade. Sam. IG. Kòman nou ye? Ti Doubi. Ti Doubi. Kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, n ap toujou rele Ti Doubi. Yes, kòman nou ye? M kontan rewè w, tout bagay anfòm. Bon, nou trè kontan. Donk, e apre, nou kontan nou, jodi a la, nou ansanm avèk tout telespektatè, telespektatris yo. Se yon plezi pou nou pote emisyon pa w la, emisyon renmen an. Men avan tou, n ap pran yon ti tan pou n salye tout zanmi yo ki toujou la avèk nou, ki kwè nan emisyon, ki kanpe avèk nou. Donk, se yon plezi pou nou avèk ou. Nou espere ke w ap kontan e pa rapò avèk sa nou pote pou ou, pa rapò avèk sa nou pral debale pou ou. Vwala, telespektatè, kòman sa pral pase jodi a? Nou gen yon envite de marque ki pa ta ke n konnen, men pase de prezantasyon. Nou wè vizaj la deja, se minis Radi. Minis Radi, mèsi paske w aksepte envitasyon an. Kòman sa ye? Se yon plezi, se yon plezi. Se yon plezi pou nou ansanm. Ou te di misye IG, mwen m ta pral di Adjega! Vwala, telespektatè, kòman sa pral pase jodi a? Nou konnen ke nou nan yon epòk ki byen detèmine, se 18 me. 18 me se fèt drapo a. Jodi a nou gen minis Radi ki pral fè yon ti pale avèk nou e konsènan drapo a. N ap pran premyè poz la ankò yon fwa. Non pa m se Irèk Jeune IG. W ap swiv emisyon Ann Gade sou Télé Éclair. N ap pran poz la, n ap tounen talè. Ann Gade. Ann Gade se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann Gade se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! De retour après la pause, téléspectateurs, encore une fois, merci paske w te pran ti chèz ba w la pou tande emisyon Ann Gade. Jodi a, n ap fè yon ti bat bouch konsènan drapo a. Minis la di, kisa k orijin drapo sa a? Ekoute, sa m ka di w ke orijin drapo a, se dabò le fèt ke gen yon gwoup ayisyen ki t ap batay pou endepandans peyi a e ki te deside ba tèt yo yon drapo. Paske tout peyi gen drapo pa yo, tout òganizasyon gen drapo yo, e menm gen de fanmi ki te konn gen pwòp drapo familyal yo, sa rele des écussons. E peyi a t ap mache anba yon gwo drapo, drapo panyòl an 1492. E apati de moman ke nèg nwè kòmanse rantre sot ann Afrik, an 1500, 1510 yo, ou vin jwenn sètènman drapo sa a, e Lafrans goumen avèk panyòl, yo vin a drapo pa yo, se yon gwo drapo blan avèk yon ti flè de lis, yon ti flè nan mitan. Epi, nèg nwè yo menm, yo rantre a drapo yo sot ann Afrik, yo rale twal yo, fè drapo yo, men se te yon drapo mov. Drapo mov la la depi epòk 1500, e drapo mov e nwa. Drapo sa a, se sa yo rele drapo rasin 100 bout, yon gwo lwa afriken, e ki gen non Legba Kitanago, e se li menm ki rantre a drapo mov. Drapo mov sa a ke yo genyen, ke jiska mentnan ou jwenn ann Ayiti nan sosyete sekrèt yo, se drapo Brav Gede. Se avè l ke yo sèvi nan rara, lè y ap ouvè, rara ap sot nan lari. Donk li toujou sèvi lè nèg mawon yo te konn atake blan yo, boule plantasyon yo, ikonpri endyen yo tou, yo te sèvi avèk drapo sa a. Yon drapo mov, men endyen yo te gen yon drapo mov e jòn. E pa nou an, se te yon drapo mov e nwa. Apati, nòmalman, de 1750, gen yon lòt drapo ki rantre. Se drapo yo rele le drapeau de Jean-Baptiste de Larnage, ki te yon gouvènè fransè. Misye vin ak yon drapo nwa e wouj, paske yo vin bay yon dekrè an 1750 ke yo kapab afranchi kèk moun ki travay byen nan plantasyon an, yo fè yo pa esklav ankò, e yo otomatikman yo bay yon sètifika, e yo konn peye pou sa tou, e yo bay yon ti drapo ki pa drapo blan an, men ki se yon drapo nwa e wouj. Sa vle di ke nèg nwè a oubyen wouj la, milat la, li jwenn afranchisman l. E sa a, avan lendepandans, drapo nwa e wouj sa a te la kay nèg ki te afranchi yo. Apati de 1796, ou vin gen kounye a la Toussaint Louverture ki monte sou sèn nan. Toussaint Louverture se yon nèg ki te nan rezistans lan tou. Misye vini avèk drapo pa l, li vin gouvènè de Sendomeng. Misye pa sèvi avèk drapo fransè, alò ke te gouvènè Lafrans te mete. Misye pa sèvi ak drapo blan avèk bay ti flè nan mitan. Misye vin ak drapo pa l, se te yon drapo nwa, men tou de nwa. E li gen nan mitan l, li gen mitan yon tèt mò ki ekri anba li an mov. Donk toujou drapo mov mesye rezistan yo, nwa e mov, donk li ekri an mov, qui peut venir à bout de notre pouvoir, qui peut venir à bout du pouvoir noir, black power. E se sa Toussaint Louverture voye monte kòm mesaj. Donk de 1796, misye gouvènè jiska 1801, lè blan an debake, blan an di li pa posib pou y ap sèvi ak drapo nwa, bagay, yon radòt make, donk blan, misye te di, Montre m longè w. Paske sa se drapo rasin 100 bout. Rasin 100 bout, se menm espri sa. Dayè, Toussaint Louverture, yon nèg ki te sèvi anpil. E misye te gen yon lwa nan tèt li, se yon lwa, li gen yon espri afriken, jisteman, Legba Kitanago, e yo te rele Rasin 100 bout. E lè misye vin pran pouvwa an 1796, misye ba li nan nen. Epi lè y ap mennen misye ale dayè, gen yon fraz ke n etidye lekòl, Lè y ap mennen misye ale, y ap mennen misye an egzil, yo arete li, misye te di, Mes racines sont profondes et vivaces, e l ap toujou repouse bagay konsa. Men anfèt, yo mete l an franse, men misye te di an kreyòl, e li te pale nan nen, lwa l te nan tèt li, lè yo arete l la, li te gen yon mouchwa mòv nan tèt li ki te senbòl drapo l la. Misye pati a drapo a tou, yo anchennen li, misye mare, yo mare l ak drapo li, pou yo t al montre an Frans, kòm misye se yon nèg ki te frekan, ki te gen drapo pa l. Epi misye te di an kreyòl, M se rasin 100 bout. Ma wè ki nèg ki pral anpeche rasin sa kontinye pouse, paske rasin nan li long, li pwofon, li vivas. Donk se li yo tradui konsa, men nòmalman se sur le drapeau qu'il avait le drapeau noir. Men se te yon pwovokasyon, e sa ki. Ah, se te yon, ah wi, se te yon pwovokasyon. Yon pwovokasyon, men m ta di pito yon afimasyon. Li te pou blan, pou blan, blan te pran l pou yon pwovokasyon. Nou menm kòm nèg nwè nou pran l pou afimasyon de idantite nou. E apati de 1802, ou vin genyen kounye a la yon batay k ap mennen antre milat ki te bezwen ke blan yo egal avèk yo, paske fò m di w, epi ke nèg nwè yo tou te bezwen ke yo egalite. Donk sa vle di an Frans, revolisyon fransèz ki te pase an 1789 la, li te di se libète, egalite, fratènite. Egalite tout moun, tout ras, pa gen afè de youn siperyè lòt. Men Sendomeng, ann Ayiti, blan yo pa t konsidere l konsa. Donk tout milat te rantre, te goumen. M ap ba w egzanp, lè w al nan ansyen katedral, lè nèg yo al nan katedral la, pa egzanp, ou gen milat yo, tout yo chita devan nèt. Epi, tout, padon, tout blan yo, tout gwo blan yo chita devan nèt. Twa dènye plas ki dèyè yo avèk plas kanpe yo, se pou milat yo. Epi, plas lakou a, avèk pou veye jaden, pou kanpe veye chwal nèg yo, se te nèg nwè k nan lari. Paske nèg nwè a pa t ba, yo di misye pa vin foure zago anndan legliz. Donk, nèg nwè a pa t ka rantre anndan legliz la paske. Te limite la. Misye limite, yon nèg nwè ki rantre anndan legliz, yo tou pann li. Donk, se te misye zago l nan legliz. Donk, se te milat la ki chita dèyè nèt oubyen l kanpe, epi tout blan chita. Kounye a, an 1802, mesye yo monte yon lame ki rele Ponpon Wou, Ponpon Jòn. Epi tout milat pran lezam, kòmsi nèg yo ap mennen yon batay, e yo di yo menm fòk yo chita nenpòt kote yo vle anndan legliz. Fòk yo gen nenpòt ki plas ke blan an genyen, e fòk yo gen dwa al lekòl tou. Paske blan franse a te di, si yon milat al lekòl, l ap ba l 100 kout baton nan chak bò dèyè l. E si se yon nèg nwè k al lekòl, n ap pann li oubyen n ap lage l nan yon chodyè lwil pou l boule epi nou voye rès kò l ba chyen. Paske nèg nwè a pa t dwe al lekòl. C'était interdit de parler français. C'était obligatoire de parler créole et de comprendre le français, mais interdit de parler sa langue. Parce que le jour où un nègre noir ou un nègre, un black, parlait français, automatiquement, il atteignait un niveau d'égalité. C'est-à-dire, et c'était impossible. Yo pa t aksepte sa. Donk, e milat la li menm, li te ka pale l, paske papa l te blan, manman l nwa, yo kite l fè yon ti pale. Men nèg nwè a pa t gen valè menm isi a. Donk, mentnan, ponpon jòn nan vin ak drapo pa l. Li vin avèk yon gwo drapo, misye di li menm l ap sèvi avèk kòmsi n ta di yon drapo revolisyonè, drapo pa l la li menm se drapo revolisyonè fransè a, e misye vini avèk drapo blan fleur de lys e ki te monarchik, oubyen drapo libète, egalite, fratènite, ble, blan, wouj. E sa se le drapeau de. du général de Lafayette, quand ils ont pris la Bastille, quand ils ont pris le 14 juillet la Bastille, ils ont fondé ce drapeau, ils ont lancé le drapeau. Et ce drapeau, c'était le drapeau des philosophes, le drapeau des philosophes du XVIIIe siècle, le drapeau bleu, blanc, rouge. E se sa k fè lè an 1776, Ameriken pran revolisyon, li pran koulè sa, ble, blan, wouj la, epi li bati l an etwal. An etwal. E lè Fransè yo voye jeneral Lafayette, ki te yon filozòf tou, al goumen Ozetazini, misye vin avèk menm drapo ble, blan, wouj la. Donk, lè nèg isit kòmanse ap fè mouvman revolisyonè pa yo tou, yo vin ak drapo ble, blan, wouj la, y ap kouri avèk li. Donk, sa se te yon lòt drapo ki te la, lòske 18 me 1803, tout nèg pral reyini, tout istwa sa yo vin ap rasanble, ap rakonte nan lakou a kay Grann Gitonn. E drapo sa yo. Grann Gitonn. Drapo reyini. Drapo mov la, drapo nwa Tousen Louvèti a vini, nèg vin drapo ble, blan, wouj yo, epi vin genyen tou, sètènman, le drapo wouj. Drapo wouj se te yon fanm kapitèn nan lame a, yo te rele manmzèl Marie Jeanne Lamartinière. Manmzèl vin ak yon gwo drapo wouj nan do l avèk yon pakèt fanm. Manmzèl te gen prè de 15 000 fanm nan lame li, fanm plak, e yo gen drapo wouj la kouri ak zam a la men. E se te le drapeau d'Erzuli Freda Dahomey. Donk, lè sa, drapo sa rantre nan batay la tou, e se osi le drapeau de Ogou, le drapeau de l'un des frères Ogou, paske gen kat frè Ogou. E donk, paske gen kanmenm Ogou Sen Jan ki li menm gen drapo blan. Twa lòt frè yo gen drapo wouj la. Donk se drapo sa k rantre dirèkteman nan ekip lame Marie-Jeanne Lamartinière la, ke yo jwenn tou 18 me 1803. Et puis maintenant, tu vas avoir le drapeau noir et rouge avec Ducoudray Hyacinthe. Ducoudray Hyacinthe soti nan tèt mòn lopital Pòtoprens, epi misye di l pral fonse Akayè tou, epi yo wè nèg Pòtoprens, nèg nwè ki nan mòn lopital, k ap desann avèk drapo nwa e wouj la. Men drapo nwa e wouj la, se kanmenm yon drapo sakre li ye tou. Se yon drapo sakre, men se Ducoudray Hyacinthe ki alepòk, 18 me 1803, ki t al reprezante mòn lopital la, Kenskòf, tout moun sa, tout zòn sa yo, yo desann dirèkteman sou teritwa Grann Gitonn nan, y ale Akayè, e yo parèt ak drapo a. Sakre, sakre pou kisa? Li sakre dans la mesure c'est quand même le drapeau de Chango. C'est le drapeau de Chango. Chango se youn nan pi gwo espri ki gen nan panteyon vodou, an Ayiti, o Brezil e egalman a Kiba. Ou va wè nan sosyete sekrèt Kiba yo, se nwa e wouj la genyen. E anpil, jisteman, òganizasyon peristil vodou brezilyen, nwa e wouj. E poukisa? C'est le drapeau de Chango. E li menm pral rasanble, e se osi le drapeau des affranchis, des affranchis noirs, depi 1750. Donk, istwa drapo a, se yon bagay, se yon kokennchenn, se pa yon afè k rive di n ap pran ble e wouj. Egzakteman. Donk, nèg yo fè yon reyinyon, yo diskite, yo fè yon nwit ap diskite kay Grann Gitonn. Poukisa kay Grann Gitonn? Paske Grann Gitonn se te yon fanm blan yo te pran ann Afrik. Manmzèl te gen yon ti nyès li, li te pèdi. Yo te mennen ti nyès la a 15 an, l ap chèche ti nyès la, l pa wè l yon maten, epi yo di l blan yo kidnape l, yo foure l nan yon bato, y al vann li. Donk manmzèl met lwa nan tèt li, l ap chache, li di bon li pral chache, li pral chache ti nyès la. Epi lè bato a rive bò lil de Lagonav, manmzèl anchennen, esklav, anchennen nan yon bato, epi bato a gen yon toubiyon ki fèt nan mitan lanmè a Lagonav, bato a neye. Epi manmzèl soti, chenn nan ki te nan bwa a pete, e ou va jwenn Grann Gitonn ki debake dirèkteman nan zòn Akayè. E lè l rive a, l bay tè a 3 kout fwon l, epi l di, se la a menm ti nyès mwen ye a. E se efektivman, elle va retrouver, comme esclave dans une plantation, elle va retrouver Catherine Flon. Catherine Flon se sa nièce, c'était sa nièce. E Catherine Flon te plase avèk yon pitit Jean-Jacques Dessalines ki te rele Noël Dessalines. E se sa k fè dayè ke Noël, Ti Noël pral mennen papa l nan zòn nan, l di a gon gran pretès la ki kapab ede nou e rive nan endepandans lan. Donk se yon mouvman ekstraòdinè. E lè yo rive kounye a yo fè reyinyon sa a 18 me 1803 nan bitasyon Catherine Flon, nan bitasyon manman Catherine, la tante de Catherine Flon, ki te rele Grann Gitonn, e se la ke yo pral chita ansanm pou bati, pou chwazi ki drapo yo pral pran. E se la ke lè ekip revolisyonè fransè yo, padon, y compris les mulâtres, gen fransè tou ki te avè yo tou, ki debake, Alexandre Pétion sot nan lwès tou, drapo ble blan wouj li byen rèd nan do l, epi ou genyen yon flannè ki te ak Desalin, yo rele misye Antoine Clervaux, yo chita, yo di, men ki drapo sa k ap vin la? Yo di, bon, drapo ble blan wouj sa pa posib. Epi, se la ke ou va jwenn Catherine Flon ki fon kòlè, Catherine Flon pa li gade drapo a nan men Pétion, li di, misye, m pa vle drapo sa! Bagay blanch lan nan mitan, epi li pap, li chire l, li chire blanch lan. Epi mentnan, Noël Dessalines di, n ap koud drapo, paske men nan ren mennaj li, paske se te Catherine Flon, se te kanmenm, kòman mwen di w, e dayè, li te kapitèn, ansi ke flannè a. Donk mentnan, li pran cheve li, Li foure l nan yon egwi epi l koud drapo a. A cheve l. A cheve l, a cheve l. A wi, a cheve l. Li retire l branch pa branch, li rache l avèk branch, ralon, paske cheve l te ase long, e se te kòm yon marabou, se te yon fanm nwa avèk de cheve long. E li pran cheve li, epi l koud drapo a, e pyès pa pyès. Epi la Desalin di, non, pa orizontal, vètikal, vètikal pour la guerre, pour la bataille et pour l'indépendance. E la, li rebay drapo a ankò, li te t ap fè l orizontal, li remete l kanpe, epi li rekoud, li koud drapo a a lorizontal, ble e wouj. E la, foul yo rele anmwe, e yo pase drapo a de régiment à un autre pour reconnaître le drapeau qui va nous mener vers l'indépendance. Mentnan, se sa istwa drapo sa a, 18 me a. E pa t gen mwayen pou te pwodui l pou fè lòt, men Desalin pase lòd pou chak moun achte tisi wouj, tisi nwa, fè drapo sa a, se li menm n ap konnen. Sepandan, sosyete sekrèt yo te kenbe lòt drapo yo. Drapo pa egzanp, koulè mov la. Koulè mov la rantre, se koulè Brav Gede, li rantre, l ale pou sosyete sekrèt yo, e yo vin monte yon mouvman lè kako, lè kako ki vle di yon sosyete sekrèt, ti zwazo k ap pote mesaj d'une zone à une autre, yo kenbe li kòm senbòl. Depi yon nèg wè, yo wè drapo, yo wè drapo ble e wouj la, men depi yo wè yon ti flè mov sou ba yon moun, yo konnen se yon rezistan, se yon nèg ki nan bat, se yon senbòl li ye. Epi yo vin kenbe tou sètènman, sa m ta vle di, pa egzanp, non sèlman le drapeau bleu et rouge, men gen nèg ki pati ak nwa e wouj la lakay yo, paske se le drapeau de Chango, le drapeau qui va leur permettre évidemment d'utiliser les forces, si tu veux, secrètes de la nature. E sa se yon mouvman ekstraòdinè ke dènyèman m t ap eksplike a yon Gwadloupeyen, se ke li di li pa konprann kòman Ayisyen fè reyisi pa yo a, 18 me 1803 yo fè drapo yo a, e te gen yon mouvman konsa k fèt avèk drapo ble e wouj la tou, avèk Delgrès, ok, du côté de la Martinique et du côté de la Guadeloupe, la Guadeloupe kraze. Men paske Gwadloup la li menm, se te mesye, sètènman des mulâtres, ki te fè mouvman an, ki pa t kwè, ki pa t gen okenn kwayans relijyez, ki pa t kwè nan afè de Chango, ki pa t kwè nan afè, kòm m sot di w la, Legba Kitanago, ke Toussaint Louverture te valorize, enben, li menm, li te, yo te akonpanye l avèk des rituels. Alors qu'à la Guadeloupe, il n'y a pas eu de rituel. Donk, èske sa ta eksplike reyisit mouvman pa nou an? Absolument. Absolument. Dans la mesure où il y a une guerre, une guerre entre les, une guerre, je dirais, spirituelle. Cette guerre spirituelle, par exemple, quand tu prends une colonie, par exemple, quand les Français sont arrivés en Haïti, ils sont arrivés aussi, d'abord, quand les Espagnols sont arrivés, ils sont arrivés avec des prêtres. La plupart des gouverneurs espagnols étaient tous des archevêques. Tandis que les Français aussi ont envoyé des archevêques au niveau de la religion et des francs-maçons. La plupart des gouverneurs français, en grande partie au 18e, à la fin du 18e siècle, étaient des francs-maçons. Et la franc-maçonnerie française, c'est le Grand Orient de France. Et le Grand Orient avait un grand pouvoir sur les colonies. À partir de Toussaint Louverture, on a voulu renverser avec le pouvoir africain, le pouvoir ésotérique africain. Et cette fois-ci, on a essayé de placer des bornes. Et ces bornes étaient basées aussi dans le cadre du drapeau, avec le drapeau, et il y a eu des cérémonies, des rituels pour ce drapeau. Et là, c'est ce qui explique d'ailleurs pourquoi après l'indépendance en 1804, les Haïtiens ont pris aussi leur indépendance au niveau spirituel en divorçant avec le Grand Orient de France pour venir avec le Grand Orient d'Haïti. En créant en 1822, en créant justement en 1822 lors de la fête de la Saint-Jean, ils ont créé, bien entendu, l'organisation le Grand Orient d'Haïti, qui n'était plus sous le contrôle du Grand Orient français, du côté de l'Ouest. Et on était aussi dans le Nord, sous le contrôle du Grand Orient anglais de l'Angleterre, avec le roi Georges, à l'époque du roi Christophe. À partir de Jean-Pierre Boyer, c'était fini. L'indépendance était totalement consommée. Donc maintenant, le drapeau national a eu aussi un symbole, c'est-à-dire avec ce qu'on appelle les armoiries. Yo vin mete des armoiries nan mitan. Armoiries sa yo tou mache avèk senbòl ki te genyen au niveau du drapeau révolutionnaire français. Men yo pa t toujou la, Non, le symbole, les armoiries de France, par exemple, les armoiries du drapeau, du drapeau révolutionnaire français. Drapeau révolutionnaire français a, se pa drapo monarchi a. La monarchie française, c'est un gros drapeau blanc avec un ti flè nan mitan. La fleur de lys. Tandis qu'avec le drapeau révolutionnaire français, le drapeau de Lafayette, après la prise de juillet, après la prise du 14 juillet de la Bastille, il y a eu à partir de ce moment un changement révolutionnaire complet, mais certains des révolutionnaires ont fait intervenir également une vision mystico-religieuse, la vision des Rosicruciens, la vision rosicrucienne qui exigeait évidemment, qui est un symbole à travers le palmiste, le palmiste avec le bonnet phrygien, le bonnet qui couvre le palmiste, voilà, pour symbole de la liberté. Donc ça, c'est dans les premiers drapeaux français révolutionnaires. Maintenant, les révolutionnaires haïtiens aussi, qui étaient des philosophes, Alexandre Pétion, li desine drapo a li menm, e li desine amwari a, li mete 6 drapo, kòm mwen di w, ki te la 18 me 1803, tou le 6, se w wè amwari a, w wè 6 drapo. 6 ti drapo. 6 a dwat, 6 a goch. Epi ou genyen sètènman des canons à droite et à gauche, et tu as aussi le palmiste. Mais le palmiste, c'est le symbole pour les révolutionnaires du monde entier. Car il y a eu trois grandes révolutions. Ou te gen 3 gwo revolisyon ki pase jisteman ant la fin du 18e et le début du 19e siècle, la révolution américaine, deuxièmement la révolution française et troisièmement la révolution haïtienne. Bon, Ameriken reyisi pa l la, Franse reyisi pa l la, nou menm nou betize a pa nou an, men nou la toujou. E nou kapab, nou la toujou e nou ap la tout tan. Dans la mesure où, fòk e nou kapab pa menm jan an, nou, paske pa bliye, se, mesye, m ap pran yon bagay m ap di w, nou sou 9 jenerasyon la, de 1800 a 1804 a jodi a, nou sou 9 jenerasyon. Pa plis ke 9 jenerasyon. Chak jenerasyon ba w 25 an. Donk ou gen 4 ki pase diznevyèm syèk la, ou sou 4 jenerasyon la, swa se ventyèm syèk la, nou sou nevyèm nan la, nan ane 2018 la. Sa vle di ke nou ta sipoze gen yon lòt direksyon. Nou sipoze jwenn yon lòt direksyon. Paske 2 dènye jenerasyon ki sot pase yo, nou betize nèt. Nou betize. Sa avan yo, a wè, yo fè de bagay ekstraòdinè. Ekstraòdinè. E sa m ap pale w la, premye jenerasyon sa a, se li k kreye nasyon an e ki bati peyi a avèk drapo sa a. E nou pako fè anyen. Telespektatè, w ap swiv donk emisyon pa w la ki se Ann Gade avèk IJ. Epi envite nou jodi a se minis Adi Jean Gardy. Nou pral pran poz kote ke nou pral gade kèk ti imaj nou menm avèk kameramann nou, nou te pwonmennen enpe patou pou n montre w dè, kòman dirèj, pa egzanp, dè sekans kote ke kòman sa ye, moun ki pa respekte lè drapo ap monte, e Fò Jak, tou sa, ann gade yo epi n ap tounen talè. Nous te voulons, chère patrie, puissante et forte. Èske w rann ou kont drapo t ap monte? Kòman? Drapo, nòmalman depi l fè 8 è, w konnen yo monte drapo? Ou genlè pa menm santi sa. Non, m pa konnen, m mande w. Wi. Ou santi sa? Lè l fè 8 è, kisa w t ap fè? M t ap kanpe. M kanpe. Ou kanpe, ou si? Kòman w fè konnen? Kòman w fè konnen? M gen lè. Ou gen lè? Sa vle di depi l fè 8 è, ou annik kite tout sa w ap fè la epi w kanpe pou w ka salye drapo a? W ap souri. Apa w ap souri? Non. Sa m di a pa bon tou. Non, m pa konnen, ou k pou di m. Verite a ou k pou bay li. An ou toujou fè l konsa? Alò. Mèsi. En avant tous et d'un pied ferme, car. Ou kont ou konnen chak 8 è depi l fè 8 è yo monte drapo. Ki sans sa gen pou nou jodi a antanke sitwayen k ap viv nan peyi a? Bon, pou mwen menm, li gen yon gwo sans pou nou paske lè drapo a monte sa ba nou fyète de peyi nou. A se nòmalman ke nou kanpe, nou salye drapo nou, apre sa n al regle aktivite nou. Èske nou fè sa vre? Pa egzanp, lè l fè 8 è, èske nou kanpe? Wi, nou fè sa, sitou bò palè la, yo toujou kanpe moun yo, chofè yo kanpe, e moun k ap pase tou kanpe, epi yo salye drapo yo, apre sa y al regle afè yo. Ou menm ou te kanpe, direktè? Wi, mwen te kanpe. M ap pase bò yon lekòl, drapo ap monte, m fè yon kanpe. Paske m pa ka pase. M pa kwè tout Ayisyen konsa non. M pa kwè tout Ayisyen fè l tou non. Non, jisteman, pa tout moun k ap fè li, paske gen moun ki pa respekte sa. Mwen menm depi lè m lekòl ke mwen menm, se yon bagay ke yo montre mwen. Depi drapo ap monte, drapo ap desann, fò ke m fè yon ti kanpe. Toujou kenbe sa. E w kenbe sa kòm prensip? Wi, m kenbe sa kòm prensip. Jis kounye a la m granmoun, m toujou kenbe sa. E jodi a la, si w t ap bay yon konsèy avèk moun ki konn ap pase lè y ap pase, yo pa bay drapo a regle anyen pou yo, kit y ap monte, kit y ap desann, sa w t ap di yo? Non, m ta di yo pran konsyans ke de drapo yo, e peyi yo, drapo peyi yo. Yo fè yon ti kanpe a, se yon pi bèl jès ki te ka genyen. Paske se yon tèt ansanm ke l ye lè nou fè sa, ou konprann. Sa vin rann ke nou p ap fè de seri de bagay, lage fatra nan lari a. Sa pral fè ke nou pa nan fè nenpòt ti tenten nan lari a. Paske depi ke nou respekte drapo nou, n ap respekte peyi nou. E sa w panse ki fè jodi an la nou pa respekte drapo nou? Bon, se dirijan yo. Dirijan yo, yo menm ki ap fonksyone e tou, lè de bò, de dirijan, de opozisyon, ou konprann, ki mete tout bagay sa yo. Sa yo sanse vire tout bagay tèt anba. Vire tout bagay tèt anba, paske sa ap di w sa, lòt la ap di w men sa k genyen, lòt la ap di w men sa k genyen, ou pa ka, ou pa fouti ka konprann ki sa k genyen an vre. Sa vle di se ou menm ki pou met nan tèt ou men sa k genyen. Sa vle di pa renmen drapo a, pa respekte drapo a, li sot nan dirijan yo menm. Li soti nan dirijan yo. De otorite yo. Ok. Mèsi anpil sitwayen. Dakò, mèsi. Dakò. Nous te voulons, chère patrie, puissante et forte à tous les yeux. Nous te voulons terre bénie, digne à jamais de nos aïeux. Libre et prospère, ils t'ont léguée. À leurs enfants, nous qui t'aimons, avec ardeur dans la mêlée, pour ton salut, nous lutterons. C'est nos jeunesses étudiées. Bon, san drapo a, nou ka di se fyète nou, se senbòl nou. Se senbòl nou, se fyète nou. Se fyète peyi nou, se senbòl tout yon pèp ki renmen peyi nou. Bon, drapo le 18 me, kapital endepandans te konn lè w ap gade lè l libè, menm drapo a kanpe, w ap gade l ap kanpe. Jounen jodi a pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa ankò. Ou pa jwenn bout gason sa yo nan sant vil la ankò. Tèlman se yon pèp ki lage de bwa kwaze, pa gen yon moun k ap panse pou li, pa gen yon moun k ap veye sou li. Sosyete a vin oblije fè sa l vle. Ok. Sa vle di drapo nou an, nan yon sans pou moun k ap byen viv pa rapò de moun k ap souse peyi yo, ki pa konn kisa drapo nou an vo, yo malmennen, yo fè sa yo vle avè nou. Menm yo menm yo vin wè nou pa moun pou yo. Se sa k fè yo pa bay drapo nou an okenn enpòtans. Jounen jodi a la n ka di bon, drapo nou an kòm se drapo l rele, se fyète nou, se senbòl nou ki senbolize nou. Toujours en avant nous irons, la tête altière et haut le front. En avant tous et d'un pied ferme. Lè drapo ap monte a 8 è, ki reyaksyon moun yo? Kòman w wè yo? Reyaksyon moun yo, moun yo toujou ap viv yo, yo pa gen twòp pwoblèm pou yo. Yo pa bay sa regle anyen pou yo. Pa bay regle anyen. Se kòmsi se anyen. Sa w panse k fè sa menm? Se sistèm popilasyon nou. Se paske dan le tan li pa t konsa vre. Ane 91, 90, li pa t konsa vre. Moun te respekte tèt yo, yo te respekte drapo, paske piske yo konnen te gen yon ansanm de moun ki te batay pou yo, pou ba yo libète, drapo nou menm senbolize libète. Nou menm, jounen jou, se pa pèp sa n gen pou nou. Si w gen yon mesaj ou t ap voye pou moun ki pa respekte drapo yo, se kisa l t ap ye? Bon, mwen, m ta vle di yo, kenbe la pa lage, paske jan de moun k ap dirije peyi yo la, m ta plis renmen yo ta pran konsyans ak pwòp tèt pa yo, pou yo fè nou, dan le tan moun nou te ye a, pou yo fè nou retounen nan moun ke nou te ye oparavan. Men yon bon ti detay m ap mande w, èske ou menm lè drapo ap monte, ou menm ou kanpe gadavou? Ou toujou fè l? Nou toujou fè jès sa, paske nou kwè nan sa. Nous dans cet effort pour rénover notre patrie, que tes enfants soient vigoureux. Toujours en avant nous irons, la tête altière et haut le front. En avant tous et d'un pied ferme, car nous voulons faire ressentir que par-dessous notre épiderme coule un sang pur prêt à jaillir pour te laver, pour te défendre de toute injure à ton renom, à tous ceux-là qui veulent entendre, à te salir, on dira non. C'est nous, jeunesse étudiante, c'est nous les grands, nous les petits. Demain, la gloire d'Haïti, les cœurs joyeux, l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête altière et haut le front. retour après la pause. M kwè ke telespektatè yo, nou t ap gade imaj yo. Minis Hardy, sa sa vle di, pa egzanp, bon, nou wè lòt imaj, Fò Jak, tou sa, nou konnen kisa sa vle di. Kòman w santi sa pou yon machin ofisyèl ap pase, drapo ap monte epi l pa kanpe? Ah, se yon tristès. Se yon tristès. Sa pwouve nan ki nivo trè ba ke nou desann, avèk ki kalte ofisiel nou genyen tou. Sa vle di ke, bon, m panse ke se pa yon bagay ki etonan dans la mesure où pandan dènye ane yo, pa gen yon edikasyon sivik ki fèt, menm o nivo de refòm edikasyon nasyonal yo fè a, yo retire ti liv enstriksyon sivik la. Bon, Ayisyen an leve la, tankou m ta di w la, yon ti plant ki leve, k grandi, k mouri. Donk, m panse ke sa a, fò nou retabli diyite peyi a e respè k genyen. E yon machin ofisyèl pa ta dwe janm fè sa, e jou sa ta rive fèt, moun sa ta menm merite jisteman sibi yon sanksyon. Fè yon ti comeback pou nou. Autrefois, ça se faisait comment? Oh non. Kijan sa te konn fèt? Obligatwaman, sa vle di ke depi 8 è, drapo ap monte, tout moun kanpe. Tout moun kanpe aktivite yo, tout machin kanpe, wi. Tout moun te konn wè sa nan... Se obligatwa. E sa, ou pa ka pa fè l. W ap gade, pa egzanp, menm o nivo de seleksyon nasyonal foutbòl k al jwe laba, nèg yo pa konn im nasyonal la. E moun ap bat bouch yo, e sa se... O nivo dè zekòl, timoun pa konnen im nan, yo pa konnen anyen, etsetera. Donk, m panse ke sa se de tradisyon pou nou repran. Erezman ke minis edikasyon nasyonal la soti yon arete, l kominike, li te mande pou sa, pou tradisyon an repran l, e nou ta swete ke yo repran l e respekte konsiy lan. Fè diferans la pou nou. On a tendance à confondre liberté, égalité, fraternité, et puis l'union fait la force. Se kisa k deviz nou menm finalman? Deviz nou se liberté, égalité, fraternité. L'union fait la force la, se senpleman yon slogan ki akonpaye armwari a. Men kote yo sòti? Tou lè de sòti lors de la fondation de la République. Lè y ap fonde Repiblik la an 1806, enben Sena Repiblik la te deside ke drapo a ap fèt, byen antandi, a lorizontal, paske apati de premye janvye 1804 dayè, drapo nasyonal la, li pa t fèt o vètikal, piske batay la fini, men mentnan nou fè l a lorizontal, sa vle di, pou vle di an pèmanans, an pèmanans nou ble e wouj, e yo vin mete o nivo di Sena de la Repiblik an 1806 de dekrè ki enpoze kesyon sa a e ki mande tou pou nou respekte amwari a anndan drapo a. E se anndan amwari a ke kounye a la ou gen slogan, sètènman, l'union fait la force, men anndan l tou make libète, egalite, fratènite, République d'Haïti. Ok, kesyon. E youn nan bagay n ap eseye gade pou n ta eseye konprann li, se n ap wè sou rejim Duvalier a, se nwa e wouj ki te konn itilize. Sa vle di nou pase plizyè dizèn dane ap itilize drapo nwa e wouj. Epi apre, donk, nou vin, la, drapo ble wouj lan vin reyabilite. Qu'est-ce qui s'est passé? Poutèt kisa Duvalier te, se drapo sa l te itilize? Bon, Duvalier li menm li te ap sèvi Chango. E li te di an 64 ke Christophe te kenbe nwa e wouj, e l te di Dessalines tou, lè misye te fè anpi la, li te mete nwa e wouj la. Men se de moman sa yo ke n te sèvi avèk nwa e wouj la. Men Duvalier te estime ke li ekstrèmman enpòtan pou l ta tounen avè l. Men se te ankò yon pasaj pwovizwa de nwa e wouj la, avèk yo te kenbe amwari koulè ble e wouj la, men la couleur bleue et rouge, ce sont les couleurs de la République ki te, ki tèlman ansyen e ke se li tout jenerasyon konnen ke an fevriye, 17 fevriye 1986, Konsèy Nasyonal de Gouvènman an te retounen, byen antandi, avèk drapo nasyonal tradisyonèl la, ki la depi la fondation de la République. Se pou respekte le vœu des fondateurs de la République de 1806, qu'en 1986, yo te retabli ble e wouj. Vwala, e minis la di, lè ap fè n defo nou prale, men avan ke n ale, m ta renmen w klarifye pou nou, apati de tout istwa sa ou fin eksplike nou, kote drapo a sòti, èske jounen jodi a, jan y ap fete 18 me a, pou ou menm èske w wè l byen fete? Li pa byen. Bon, ban m di w yon bagay, nèg yo pa menm konn ki dat ke nou kòmanse fete drapo Akayè. Ane sa a, Akayè te dwe gen gwo, gwo festivite, paske premyèman se la ke drapo a te kreye 18 me 1803, men ofisyèlman, sa fè 100 tan, ane sa fè 100 tan ke gouvènman, minis, depite, jij, epi inivèsite ap pral fete drapo nan zòn Akayè. Jou yo make le 18 me 1918, se lè sa a ke yon dekrè ki te soti, Leta ayisyen di nou deklare dat sa a kòm dat la fête du drapeau et de l'université. E l ap selebre Akayè. Sa fè 100 tan. Donk, ou pa gen enpresyon anyen. Lè w rive, pa egzanp, sou plas Catherine Flon an, men se yon tristès. Nèg yo, plas Catherine Flon nan zòn Akayè, men se kòmsi m ta di w pa gen moun nan peyi sa a. Nèg yo pran yon ti fè fòje, ba yon ti imaj, ou pa menm wè figi dam nan, yo pa mete l an valè. Epi gen yon ti legliz nan do l, menm si w ap fè yon seremoni. Donk, des jeunes qui viennent visiter la, yo pa rekonèt plas la. Lè w ale kay Grann Gitonn, se yon bitasyon ki abandone. Yo te fè yon ti miray sou Aristide la pou li, bagay sa yo. Men lè w rantre anndan an, gen yon masonri vrèman ki mal fèt, yon travay ki vrèman ki pa mete anyen an valè. Ce ne sont pas des travaux d'art, ce sont des travaux de maçonnerie grotesque qui datent depuis de quelques années et ki kounye a la kòmanse abandone e an win. Donk, m panse ke tou sa merite rekanpe an plas li pou n ba peyi a valè. Donk, an 18 me 2018, les Haïtiens perdent la mémoire. Ou gen enpresyon ke pa konprann idantite yo tou. E ou gen enpresyon ke w ap rantre nan yon kay kote se timoun ki pa konn istwa papa yo, ki pa konn istwa granpè yo, paske gen lè timoun sa yo mouri òfelen. Men, au contraire, il y a des choses extraordinaires qui méritent en 2018 d'être mises en place. Cependant, au cœur, nan kè chak Ayisyen, il y a la mémoire. Il y a la mémoire du drapeau. E se sa k fè, kèlkeswa kote Ayisyen an ye, li ekzibe drapo l. Lè w rive, pa egzanp, Miami, New York, Boston. Wi, paske moun ap flote drapo a, tou sa. Drapo ap flote. Epi, drapo sa a, fò m di w, se, m pa bezwen gouvènman pou fè m renmen drapo m. Paske m fèt avè l. Dayè, lè yon timoun fèt ann Ayiti, dayè, yo te konn di l, yo te konn fè l lontan, depi timoun nan fèt, premye bagay kado pou ofri l, se yon drapo. Drapo ble e wouj la. Sa te konn fèt Ayiti? Yo, absoliman. Yo mete l nan bèso a. E mwen menm m fèt avèk drapo m, si jiska mentnan m konsève l anndan bagay lakay mwen. Sa vle di tu nais avec ton drapeau. Gen moun ki fè l nan dyaspora a toujou. E lè w grandi avè l, ou santi w fyè, paske w konnen istwa batay ke nèg milat avèk nèg nwè te mennen kont esklavaj la, pou anpeche blan kenbe n nan esklavaj. E w konnen se drapo sa a tou, ki se drapo tout Amerik Latin nan. Lè nou fin libere Venezuela, nou fin lage, koupe chenn ke blan panyòl te mete sou Endyen avèk moun nan Amerik Latin yo, se drapo ble e wouj la yo te adopte, e nou te ba yo l. E se sa k fè w pral wè ke tout drapo Amerik Latin nan, de ke l te Venezuela jiska Ajantin, se ble e wouj. Yo bay diferan fòm pou li. Donk, e gen de moman ekstraòdinè ke drapo sa konnen. Pa egzanp, an 1914, lors de la Première Guerre mondiale, gen prè de 5000 Ayisyen, nwa, milat, jòn, tout kalte moun, jenn gason, ki pran bato, zam a la men, k al goumen pou anpeche, byen antandi, ke okipasyon, pa egzanp, o nivo de Lewòp, te fèt pa Lotrich, etsetera. Ou jwenn Dezyèm Gè mondyal, des milliers d'Haïtiens dans la guerre, dezyèm gè, zam a la men, drapo sa a. Epi, m gen yon imaj ke m toujou ap gade, se des photos ki pase nan tèt mwen de yon Jan Briyè, lè nèg yo ap kouri ann Amerik Latin, yon seri de kote, y ap al pran azil nan anbasad Ayiti a. Enben, blan yo se drapo ble e wouj la yo vlope kò yo, oubyen anbasadè a soti ak yon drapo ble, li vlope yo, epi l di, Vous ne tirez pas sur ce drapeau. Donk, nou pa ka jounen jodi a, nou menm, nou pa konprann ann peyi a, sa drapo sa vle di. Kòm mwen di, peyi sa a gen yon memwa, wi, mesye, peyi a gen mèt, wi. Peyi a gen memwa li. Et sur la base de cette mémoire, nous allons remettre ce pays debout un jour. Nous allons remettre ce pays debout un jour, je parle au niveau des jeunes Haïtiens, au niveau de la nouvelle génération ki kòmanse konprann nesesite a, paske lè w gade 18 me e sa, kèlkeswa vil ki genyen an, w ap jwenn tout jenn gason, tout timoun nan drapo a, menm si w pa fin eksplike yo sa l ye, men l nan kè yo. Men ann Ayiti, jeneralman, lè w ap pale w di peyi a gen mèt, gen moun ki ka konprann li yon lòt jan, wi. Yo mèt konprann li jan. Yo ka konprann li mistikman, sa lè w di peyi a gen mèt, sa vle di yo gen dwa di, a, e, atansyon. E, paske gen yon pakèt moun ki estime lè w pran fèt drapo, lè w pran Bwa Kayiman menm lè nou pa ladan l, yo estime ke sa a se youn nan premye eleman kote Ayiti mal pati, ki petèt fè jodi an la Ayiti ap beke, tonbe beke. Donk lè w di peyi gen mèt lan, ki sans li genyen pou moun yo ka byen konprann? Ekoute, mwen, ou yo mèt pran l nan kèlkeswa fòm yo vle pran l lan. Peyi a gen mèt. Bondye se mèt peyi sa a. Mentnan, si w vle bay Bondye a fòm ke w vle ba li, sa vle di ke ou vle ba li l an fòm katolik, pwotestan, ou vle di se advantis ke w ye, temwen Jewova, mòmon, li kwè nan menm Bondye a. Nou di ke peyi sa a gen mèt. E dezyèm moun ki mèt li, se moun pitit peyi a se mèt li. E pitit peyi a li menm li gen nan san l, nan nanm li, nan venn li, li gen memwa la e li gen yon vizyon. Li ka sibi l de tanzantan, yo ka foule l de tanzantan, men li difisil pou retire nanm moun nan, nanm nasyon an. Peyi a gen mèt. Mentnan, si w vle wè l o nivo espirityèl, vodou, ben, peyi a gen mèt, wi. Paske gen yon panteyon vodou ki egziste la a, E se pa li menm sa ke m te di w ke Gwadloup pa t ka gen endepandans pa l la, paske l pa t rekonèt, pa egzanp, kesyon Panteyon an. E mesye franse yo, kòm mwen di w, mesye kolon yo, yo itilize sa, yo itilize pouvwa mistik ou espirityèl pa yo pou kapab konkeri dè teritwa. Se pa par aza non ke Kristòf Kolon, lè l vin pran peyi sa a, l vin avèk yon gwo kwa, l plante l nan tè a, epi li di men mèt peyi a se Sen Nikola. Donk, peyi sa a gen mèt pou li. Mentnan, poukisa pou m pè idantite mwen? Poukisa pou m pè kwayans mwen? Poukisa pou m kwè nan nanm mwen? Poukisa m refize si m ta di w ke m se yon Afriken? Wi, m se yon Afriken. M se yon Afriken ayisyen, menm jan m se yon African American, si m te gen sitwayènte amerikèn. Yo rekonèt idantite pa yo. Pwoblèm ki genyen nan peyi Dayiti a, paske souvan nou defòme, yo defòme brenn nou, ki fè kòmsi n ta di w nou refize konnen, nou wont di kiyès nou ye. Gon moman nou te wont di n pale kreyòl. Gon moman nou te wont, donk nou kontinye wont toujou. Jiska prezan se menm pwoblèm lan, pa fè langaj. Vwala, m pa ka wont ke gran zansèt mwen afriken se vodouyizan. Mentnan, si gen de travay ki pou fèt, se kòm relijyon katolik, li fè yon pakèt masak, touye moun, relijyon pwotestan, yo fè goumen antre yo, guerre de religion. Jounen jodi a, sa pa ka fèt ankò paske ou jwenn sa yo rele le Concile Vatican ii ki chita, ki di nou les chrétiens doivent se mettre ensemble. Mentnan, yo soti de lwa, sa yo rele le droit canon, a essayer d'apporter des principes. Mentnan, au niveau de relijyon afrikèn nan, li rete konsa paske jisteman, nèg k al lekòl tankou m, tankou misye, nou refize rantre pou n di nèg yo sispann fè tenten nan relijyon yo a, epi eseye montre kisa, dèyè kisa yo ye, e konprann idantite de baz la, yon fason pou peyi sa ka vin pi fò, e ke apati de mèt peyi a, ki se nanm nou, konsyans nou, konsyans e li mache ak nanm nan, ki pèmèt ke kounye a la nou remete peyi sa a kanpe, non pa selon imaj e mask ke, non pa selon imaj ak mask ke yo vle mete nan figi nou, selon vrè imaj ke nou menm nou genyen. Vwala. Telespektatè, lè a fini. Bon detay, wi. Wi, non, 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 nou p ap kapab ankò, lè a fini. Nou pral konkli. Rapidman. Rapidman. Si n ap pale, fò n bay solisyon tou. Jodi a la, pa rapò avèk jan nou wè moun konsidere drapo a, jan yo pa gen respè pou li, sa k ka fèt? Èske edikasyon sivik lan, se li menm ki kapab retounen nou nan nòmal nou, ou di mwens èske se yon vizyon global kote politik lan kòmsi li chita pou tout moun respekte drapo yo? Ann pote solisyon tou. Ann konkli rapid. Sèlman. Je répondrai par un seul mot. Yeah. Exactement. Téléspectateur Sam, ton dernier mot. Jeneralman, sa k senp konn deranjan, men sa k senp la, li konn pi bon tou. Bon, e dènye mo a se kisa l ye? Donk, nou, se toujou yon plezi, yon onè pou nou pote lakay ou emisyon sa a, emisyon Ann Gade, emisyon ke nou konnen w renmen anpil e ke nou konnen w t ap soufri pandan ti tan w pa t wè nou an. Donk, nou tounen lakay ou, se avèk plezi, avèk anpil kè kontan. E nou espere, e pa rapò avèk yon ansanm de nimewo ke nou n ap pote pou zanmi yo, donk n ap plis kontan, n ap plis fyè. Donk se te zanmi nou, frè nou, ki renmen nou anpil, pa bliye ou nan kè nou. I love you, God bless you, see you the next time. Telespektatè, mèsi paske nou te pran tan sa a pou n tande, pou n gade emisyon Ann Gade. E ankò yon fwa, mèsi avèk tout ekip la, e direktè televizyon an, e Patrick Joseph, epi avèk Gaëtan Toussaint, avèk tout ekip la ki t ap travay si di pou reyisit emisyon sa a. Junior, tout ekip la, chapo ba. Ankò yon fwa, se te IJ, Y Jeune. Guess what? Kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, m ap toujou rele Ti Douby. M ale, a la pwochèn. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade!